Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle. Le destin de l'amour. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Si gen yon moun nan asanble a ki konnen yon anpèchman de frè Merens e sè Aïcha, ke ou prete dwèt ou anlè e ou kanpe pou kapab di sa ki pase a. Si ou pa di l kounya, ou kite pli ta pase w, l ap twò ta pou ou. Le destin de l'amour. Sa k pase? M pa prete dan l non mwen. Imajine w, m fout gason m ap kanpe epi pou w ap vin di m bese. Lè mete deyò chita, w pa kote w ye sosyete rekonèt ki moun ou ye. M ka kraze maryaj sa sou kont ou. Kòman pou kraze l? Ou toujou gon frekan w ap fè avè m. On derespektan. Mesye chita. M pa timoun, fout lage m. Ki ou m se granmoun ye, kite m fout pale. Lèlè chita. Fòk ou se nan sosyete w ye Lèlè. Non, mwen menm, mwen menm. Gason, gade, mwen menm, sa m ap di a se pou m di l. M pa prete, m pa prete bouch nan men pèseswa. Apre lè w rive wa diskite sa. Apre lè w rive lakay ou. M pa prete bouch nan men pèseswa. Kite maryaj la fini. Gason m, pa gen pwoblèm. Wi, kite fini, mèt fini. Pa gen pwoblèm. Ou mèt al nan plas ou. Gadon Lèlè mezanmi. Pastè mwen menm. Gade i fou, gade i. Oh, m prete bouch nan men w. Mezanmi, m ta swete nou kite l pale, ba l yon chans pou l pale, paske l gen yon pawòl pou l di. Alò, nou pa janm konnen si se pa yon bòn nouvèl li pote, o yon mo dankourajman, ann ba l, ann ba l yon ti chans pou l ka pale. Pè, ou kapab pale. Sa l ye la pou m pa ta ka pale a? Oh oh. Men kote w rive Lèlè ou pa ka fè moun. Tanpri, èske m pa ka avanse pi devan pou m ka di sa m ap di a? Yeah, ou ka pale kote w ye a pè a, pa gen pwoblèm, n ap tande w, ou ka pale. M wè w pran Aïcha e tankou e pitit ou senpleman li ye. Mwen menm, pè a men sa. Tande pè a. Sitou pou ou menm, m wè w pi cho. M wè a de je m. M pa konnen si se yon pastè w ye oubyen si se yon pè w ye. Eskize m wi, parapò de jan ke m ap pale. Men m wè w pi cho, sitou pou ou menm. Wè, sinon, bon m montre w pou plis rezon. Wè manchèt sa w wè a. Wè manchèt sa w wè a. Wè m mache avè l menm. Gade, ti nonm sa. Fò tou di, oh. A pa manchèt mwen pou mwen pran. Ou nan sosyete pou ki manchèt lè Pa gen pwoblèm. Tou di ti nonm ou an, tou pale ti nonm ou an. Fè l konnen pitit sa, se marye l marye avè l, se pa kado m fè l kado. Pase yo gon mès yo fin marye ansanm avè yo. Epi ou tande yo demantibile timoun nan anba baton. Mwen menm si l panse l ap voye zig, l ap leve zig li sou timoun nan andidan kay la, mwen menm, gade, ou mèt konnen mwen m pral chache timoun sa. Fè l konnen se marye l marye, se pa pou li senpleman. W ap gate maryaj la? Mwen menm, m pale, pase m wè ou plis cho, ou plis cho nan dosye a. Mwen cho? M wè w cho. Mèsi pastè, se sa m ta. E sa fè w te chita lakay ki fè ou pa t vini nan maryaj la? Ay Jezi, ou wè ou menm, ban m manchèt mwen. Ban m manchèt mwen, ban m manchèt mwen. Kisa w pral fè avè l? Ban m manchèt mwen. Ti restan w rete a, ou ka pase li nan prizon. Èlmi yo la. Ou ka pase ti restan w la nan prizon, ou bat kò twòp. Sa l fè? Li bote l, li bote l andidan kay la. L al voye m yon lòt kote, jis pou m pa pale, pou m pa wè sa k ap fèt. Ki bè ou te bezwen wè sa k ap fèt? Pase, wè, manchèt la manke touye m la wi. Si se pou li te touye w. M wè, m wè li pran li bote l. Sa vle di l ale yon lòt kote, li voye m yon lòt kote. Sa vle di pou m pa gen kontwòl. Men, Aïcha, fò l konnen, Aïcha se yon timoun li ye. Depi l panse li pral andidan kay la, se maltrete l pral maltrete, mwen menm m ap vin pran l. E anplis tou, m ap vin pran l, m ap ba l baton. Sa e frekansite. Enben, kounye a, w ap gate maryaj la. E pa gate maryaj non, madanm. Legliz, Bondye beni nou. Amèn. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Mezanmi, se toujou konsa. E nan tout sa ke n ap fè, fòk nou atenn kapab genyen yon blokis, kapab genyen yon anpèchman. Men gras a Dye, a Dye, pa gen anyen mal ki pase. Nou konnen granmoun se toujou konsa, fòk nou te ba l lapawòl. E se papa demwazèl la, fòk li te kapab pale pou n te konn sa k nan kè l. E m kwè mesye Merens li menm li la, e li tande tout sa papa matmwazèl la di, li trè move. Alò, nou sot li yon tèks biblik ki pale kote kòman ou menm antanke gason, kòman pou pwoteje madanm ou, kòman pou renmen madanm ou. E m kwè mesye Merens, e li tande, e li konprann, e m kwè ke l ap fè tout bagay selon lalwa, selon Labib, selon Sentespri. San pli tade, nou ap kontinye avèk le pwosesis. Avan, nou gen kèk kesyon pou nou poze avèk frè Merens. Frè Merens, èske se pa yon presyon ke ou sibi ki pèmèt jodi a ou chita la pami piblik sa? Non, pastè. Ok. Ou kwè ke se pa yon presyon ni fanmi, ni presyon papa, ni presyon manman, ou presyon zanmi ki pèmèt ou la? Non, pastè. E kisa k koz ou la jodi a? Lanmou, pastè. Lanmou. Se ke ou chwazi pou marye avèk la sè Aïcha. Avèk tout kè m, pastè. Sè Aïcha, èske se pa yon presyon ou sibi jodi a ki pèmèt ou la? Non, pastè. Sa vle di ke se pa presyon ni fanmi, ni manman, ni papa ki koz ou la jodi a? Non. E kisa k koz ou chita la jodi a? Lanmou. Waw. Sa bèl en, lanmou pèmèt tout moun sa yo reyini la. Sa vle di se nou, se lanmou nou de a ki pèmèt tout moun sa yo reyini la? Wi. Waw. Se bon, se bèl. Nou kontinye avèk le pwosesis. Pa devan Dye, devan legliz, vous acceptez de entrer dans cette relation mariage pour participer toute joie, tristesse de cette nouvelle alliance et dans tout ce que le futur nous espère. Nou mande asanble a kapab mete debou pou n kapab priye pou alyans de mesye dam sa yo. Konsakre nou kote nou pral mande Bondye padon e nou pral mande Bondye pou l kapab libere fè mesye dam sa yo ki va antre nan yon nouvèl alyans. Fèmen je nou, bese tèt nou. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, enbleman nou pwostène devan ou, nou mande ou padon pou peche nou yo, pou tout sa nou fè ki mal. Nou mande ou asiste nou, asiste maryaj fè mesye dam sa yo, Seyè. Kote yo pral antre nan yon nouvèl alyans, kote yo pral viv nan yon fwaye, kote yo pral viv yo de, kote yo pral fòme yon fanmi. Nou mande ou antre Sentespri ou nan yo, anime yo avèk Sentespri ou, ba yo bon konprann pou yo kapab konprann youn ak lòt. Lè mari pale, madanm kapab konprann, e lè madanm pale, mari kapab konprann. Konsa yo va viv jiskaske ou retounen. Nou pa priye ou paske nou bon. Nou priye ou o non de Jezi ki viv, ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Nou mande sè Aïcha avèk frè Merens kapab mete debou pandan nou pral selebre nòs nouvèl alyans kote ou menm avèk sè Aïcha pral antreprann. Frè Merens, sa se pou ou. Sa se pou ou, sè Aïcha. Sa se pou ou. Se pa mwen menm, se desizyon nou de a, se lanmou nou genyen yonn ak lòt ki pèmèt nou la jodi a, e pa vre? Wi. Frè Merens, avèk tout kè w, ou pral repete sa. Ou pral repete pawòl sa yo aprè mwen. Aïcha cheri. Aïcha cheri. Mwen pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. M ap rete avè w. M ap rete avè w. M ap tolere w. M ap tolere w. M ap onore w. M ap onore w. E m ap renmen w. M ap renmen w. Nan lavi. Nan lavi. Nan sante. Nan sante. Kòm nan maladi. Kòm nan maladi. Mwen pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. Mwen ba w tout kè m. Mwen ba w tout kè m. Pi jiskaske. Jiskaske. Jezi retounen. Jezi retounen. Sè Aïcha pral repete pawòl sa yo aprè mwen. Merens cheri. Merens cheri. Jodi a. Jodi a. Mwen pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. Pou m renmen w. Pou m renmen w. Pou m rete avè w. Pou m rete avè w. Pou m onore w. Pou m onore w. Pou m tolere w. Pou m tolere w. Nan lajwa. Nan lajwa. Nan sante. Nan sante. Kòm nan maladi. Kòm nan maladi. E m pwomèt ou. E m pwomèt ou. M ap rete fidèl. M ap rete fidèl. Avè w. Avè w. Jiska. Jiska. Jezi retounen. Jiska Jezi retounen. Byen. Legliz, sa nou di? Je suis Pasteur Michel. Je dirige cette assemblée depuis 10 ans. Dieu m'a donné ce travail. Et aujourd'hui, c'est la nouvelle alliance de frère Merens et sœur Aïcha. Devant Dieu, devant Saint-Esprit, devant l'église et devant public, je vous déclare mari et femme. Et vous avez le droit d'embrasser ta femme et baiser ta femme. Nan figi moun pou y ap fè maledve sa la. Nan figi moun yo pa sipoze ap fè maledve sa. Nou mande pou le mesye Merens kapab vin siyen nan kalandriye maryaj la. Avanse mesye Merens. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle. Le destin de l'amour. Nou mande asanble a kapab mete debou pou n kapab pwononse la benediksyon. Maintenant à celui qui nous aime, qui nous a délivrés par son sang, qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son peuple. À lui seul soit la gloire, l'honneur, la puissance, la majesté au siècle des siècles. Allez en paix, que Bondye beni nou. Renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle. Le destin de l'amour. bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire.